Kilè ou panse, ki siyal dèfwa lavi ba ou, kò w ba ou, men eksperyans ou viv ki di a moman sa a, la m sipoze wè yon pwofesyonèl pou m geri? Nou natirèlman gen kapasite pou nou dyagnostike tèt nou sou yon seri de mal ke n ap viv. Nou sèlman pa souvan ap koute ki fè n pa toujou wè siyal yo. E lòt bon nouvèl sè ke nou natirèlman tou anpil fwa gen resous pou nou oto-geri. Lè ke w santi w depase, ke w pa kab mobilize pyès resous, e ke mal èt la li anvayi w tèl pwen ke li fè w mal e li menm kreye mal nan lantouraj ou e ke pou kont ou vrèman pa kab fè konba sa. Kòman w arive jere tout chay pa w yo avèk chay pa tout moun? M ap onèt avè w, li pa fasil. Se yon gwo chay paske mwen ipèsansib. Donk lè emosyon moun yo vini, yo travèse m pi fò paske mwen atis ki fè mwen kab pote yo, transfòme yo. Paske m sot di w sa talè a, lè yon emosyon moun vin jwenn ou ak tout yon istwa, w ap nayif si w panse l just travèse w l ale, lè n soti nan sal la, moun nan l disparèt. Non, ou pote l avèk ou. E si w pa fè yon bagay avèk li, li detenn sou ou. E lè w ipèsansib, li ka detenn sou ou plis ke moun ki te viv li a.